demwazèl. Wi, bonjou. Bonjou Pierre Enel, bonjou Guerrier, e mwen ap viv Santo Domingo e Boca Chica, epi jou ki te 14 avril la mwen te vini isit, mwen menm avèk yon frè m, avèk kèlke lòt zanmi, men nou te nan yon machin prive, epi lè mwen rive sou wout Malpas la, gen yon machin, yon Prado blan avèk 2 moto, epi 2 moto yo kwaze devan nou an. Lè 2 moto yo kwaze devan nou an, epi yo di chofè a pou l ba nou, pou l ba yo kle a, yo ba li kle a, epi apre sa li di konsa, e nou tout nan machin nan, n ap desann nan machin ke nou ye a, n ap monte nan machin pa m nan. Epi kounye a la menm nou te gen malèt nou, tout bagay kòb nou te genyen, yo pran li, epi yo ale avèk nou, yo mare zye nou, yo ale avèk nou, epi te gen apeprè de yo 4 oubyen yo 5 ki te nan machin nan, epi te gen 2 sou chak moto yo. Epi lè nou rive kote yo prale ansanm avèk nou an, epi yo te pran kòb nou, tout bagay sa yo, epi yo te egzije gran frè m nan ki gen 29 an pou l te ale nan relasyon avè m pandan yo tout te gentan al nan relasyon ansanm avèk mwen, pliske li pa t aksepte, li te ap goumen avèk yo, li te joure yo, epi kounye a la menm yo te arive, yo te tire l, epi yo te pran m, yo t al lage m sou wout e sou wout Ti Tanyen an. Epi lè yo lage m sou wout Ti Tanyen an, epi yo di m konsa, e al pran vye chyen w lan kote nou te pran l lan pou ou tande, paske li frekan anpil, men lajè bouda w, yo di pou l kouche w, li ap fè enteresant, l ap fè sipèsta, li panse se yon bagay ke l ye. Epi nou te pran li, yo te mete l nan mòg Zenith. Kòman frè w la rele? Johnny. Johnny kisa? Johnny Desrosiers. Epi kounye a la menm, lè yo pran l, yo mete l nan mòg Zenith lan. Lè nou pran l nan Zenith, nou al mete l nan Pax Univers, sa fè, jodi a fè yon mwa 8 jou. Epi nou te gen yon kay, nou te rele yon moun pou nou te prete 30 mil dola sou li. Yo te di yo p ap ka prete nou kòb la, se vann pou nou vann li, pou nou kapab fè antèman. E mòg la mete nou cho. Yo di si nou pa vin pran l, y ap jete li. E nou menm nou pa gen mwayen ase pou nou ta fè antèman pou le moman la. Epi mwen te vin la nan Karayib. E a nenpòt moun k ap tande. Donk sa vle di se antèman, yo mande w konbyen kòb pou antèman? Nou te negosye an afè de 25 mil dola epi mèt mòg la te di l ap fè l a 20 mil dola pou nou. Pa gen ti imaj, ti imaj kote lè l mouri a, ti imaj mòg. Telefòn mwen pèdi, tout bagay mwen pèdi, tout bagay mwen. Nou gen anpil ti prekosyon n ap pran la paske moun yo moute sou boulva la, anpil moun endui nou an erè, w konprann sa mwen di w la? Si w te gen yon ti antèt mòg la, yon ti bagay. Wi, mwen gen mòg, mwen gen nimewo mòg la. Ou pa ka vin la vid tankou yon boutèy, ou konprann sa m di w? Nou pa ka ouvri. Ou pa gen papye a, ou pa gen. Nou pa ka al ouvri liy mande èd pou ou pandan ke nou pa gen anyen nan men nou, nou menm, pou nou ta kapab verifye sa w di a, kadav la, lè n al ranmase li, ti imaj sa yo, ou konprann sa m di w la? Pou n ap pale de frè w lan epi w ap montre nou, n ap gade vre kote l kouche bagay, tout sa yo. Men Bob yo pran telefòn mwen, mwen pa gen anyen nan men m, yo pran tout bagay mwen. Vin avèk plis, vin avèk bon jan dokiman tande. Dokimante w davantaj, si le fo vin avèk yon papye mòg la tande. Mèt vin avè l pou nou demen, dakò? Vin avè li epi nou p ap gen pwoblèm pou nou repran ankò sou boulva a. Men kounye a nou nan konfizyon. Konfizyon total kapital. Mari m ap vole, ou konprann? Mari m ap vole, nou pa ka wè sa k mal, nou pa ka wè sa k femèl. Kenbe la. Ok, madam. Lòt moun w ap resevwa? Wi, madam, trè presi. Mesye Mezanmi, m ap ka tande. Wi, ou mèt retire li. Mèsi. Donk, mwen se madam Clervil Jean Verrio, men non jèn fi Medlène Merancy. Donk, pou brèf, mwen vin la, mesye Pierre Renel, mwen gen yon amètim nan kè m depi yè swa. Mwen se yon moun, depi 2011, malgre m abite Kanaran 5 an, depi 2012, paske depi 2011, mwen te nan inivèsite Parodès, m t ap etidye syans jiridik, nou fè katran an 2014. Epi kounye a m te vin ansent, lè m marye, nou abite anlè a, m te toujou rete anlè a san pwoblèm. Anlè ki kote? Kanaran 50. E Kanaran 2. Yo di bon kote boure k fèt, kay boule. Ou se youn nan moun ki viktim yo? Wi, yè aprè midi mwen te dan lari. Kiyès ki fè pote boure sa a menm? Bon, yo di se Kanaran 1 plis dèyè pòs Kanaran 2. Yo Di. Kiyès sa yo nan Kanaran 1? Sa yo gen avèk Kanaran 50? Bon, yo, sa vle di ke yo di yo te pote boure sou lòt mesye, paske ou konnen zòn sa yo, chak ki responsab Chak moun gen kontwòl. Non, gen yon moun ki an tèt zòn, si yon moun vin achte tè pou bagay, se konsa sa te ye. Men depi lò ke m te rive, mwen te jwenn yon komite. Wi, gon komite, se yon antèt ki rele Frè Désiré, se li k ap On komite ki gen zam nan men ni? Bon. Yo gen zam nan men yo? An tèt zòn ki gen zam nan men? An tèt zòn, men sa vle di yo di Kanaran 1 an yè, li pote boure, li parèt nan, li boule plizyè kay, nenpòt 6 a 7 kay. Nèg ak zam nan Kanaran ap twoke kò li? Wi, an efè, nou kapab di sa, paske. Sa se 1, 2 pote boure sou 50? Wi, 1, 2 pote boure sou 50, men nou menm ki 50 lan, nou fè pati Kanaran 2 osi. Men pa nou an Bellevue 50. Kounye a sa k pase? Ou di kay boule, kay ou boule tou? Wi, kay mwen boule, rapyetè, mesye Pè Renèl, tout sa m te gen, de menm batch mwen nan inivèsite, m gen mari m ki se yon nòmalyen li ye, ki te etidye nòmal, nòmal primè, nou pèdi tout bagay nou anndan, n pa sove anyen, tout sa nou te. Ou pa gen foto kay ou a ki boule a, ou pa gen foto espas la? M a pase pote l pou nou paske m pa t gen telefòn nan men m, se ti telefòn sa depi yè m deyò m a yon timoun. Dakò. De 6 an nan men mwen depi yè. Bon, fò se nan lari, se yon kote m mete l maten an. Donk, ou pase la pou mande kisa? Bon, mwen pase la, mesye Pierre Renel, m santi antanke, se pa, e pa jèn w ap jèn ankò, antanke yon moun ki te vle avanse nan peyi a, tout sa m te genyen, swa nan fè lekòl oubyen kèlkonk, nou pase l nan zòn nan, fè basen, fè ta de choz, kounye a pou n fin konstwi yon ti kote pou n rete, rive brile l, kounye a mwen m pase mande. Ou pa gen foto kay la lè l potko boule? Non, nou pa gen, nou pa gen. Ou pa gen ni lè l potko boule, ou pa gen ni lè l boule a? Non, jis kounye a m ka toujou al pran espas la pote, pote pou nou. Wi, se menm pridans lan n ap jwe. Ou konprann sa m di w la? Non, m ka al pran espas. Paske gen eskòmotè k annik tande dife pete Kanaran 50, epi li gentan gen kay ki kankannen. Ou konprann? Vin ap di moun sou boulva ede l jwenn kay, ede l kote pou l dòmi. Men ou menm lè w dokimante w konsa, w konnen sou boulva w ap vini. E n ap di sa tout lòt moun ki konnen y ap vini mande èd la, vin avèk bon jan prèv pou nou silvouplè. Donk, n ap kenbe kontak avè ou. W a voye imaj kay la ban nou, montre nou lè kay ou te la, l potko boule, anndan kay ou, ki yon ti kay ou te byen kòrèk, epi vin fè yon foto pou nou e sou sann nan. Ou konprann sa m di w lan? Sou sa k rete a. Lè sa a, pitye nou, n a mande, n a frape pòt. Paske gen anpil moun se bagay sa y ap siveye pou vin fofile kò yo la, mayimoulen kò yo, pou vin nwi oditwa nou yo. Dakò? Donk, tout bagay sa yo nan men w kòrèk. Epi nou menm menm menm, n a wè si n ap frape kèk grenn pòt pou ou. Dakò? Ok, chè madam. Dakò. Bon retou. Pridans, dakò? Pridans, dakò. Non, vini, vini avèk yo. Wi. Wi, vini avèk yo. N ap fè swivi pou ou. Dakò. Ke ou pale, ke ou pa pale, n ka fè swivi. Depi n gen dokiman nan men nou. Dakò. Mèsi bokou. Mon frè, bonjou. Epi tout lòt eskòmòtè k konprann y ap vin la, vin fè eskòmòtè chak fwa gon bagay, vin nwi panse moun. CPP. Kou sa a pap pase. Dakò. Dakò? Ann ale. Ann ale. Bonjou. Bonjou Guerrier e bonjou tout nou tout.